Mwen depi lè pwason la men. Kijan w abiye menm? Ki koulè rad ki sou ou bebe? Yon ti wòb woz. Koulè m renmen anpil la. Kòmsi w te konnen bebe. Ebyen sa k ap pase w konsa? Sa k gen cheri? M pa konprann ou èvè. Men sa k pase menm? An depi maten m chita lakay la m ap tann ou e lò w ap sikre kò w? Ki sikre kè sa cheri? Èske w wè m gwo dlo sik nan men m? Ban mwen telefòn ki nan men m cheri? E kouzin mwen? An, e sa w fè la? Sa m fè cheri? E sa w fè? Sa m fè bebe? Èvè w konn sa m peze? E pa vre? Bebe sa m fè bebe? Wi, èvè sa m manke èvè. Cheri ou pa manke anyen bebe. Gade, madanm ou gen bouda gras a Dye. Gade m, èske w pa wè m anfòm? M anfòm bebe. Sa k ap pase w konsa èvè? Èske w wè m avèk yon fi, ou wè m avèk yon lòt moun bebe? Si w te wè m avèk yon lòt fi omwen m pa gen pwoblèm pou w te fache pou w pa, ou pa avèk okenn lòt moun bebe. M pa fè w anyen cheri. Jis, bebe, je t'aime. C'est vrai, je t'aime. Epi tout li gen afeksyon. Se kalite m bebe. I feel like I was just on another planet. Yeah, PM, in that brand new Gotti.